awogan, m pa masisi. Mwen di w, M pito awogan, m pa kowonpi. Guy, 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 relax. M pito awogan, m pa imoral. Poze tempo, relax. M pito awogan. Poze tempo. Non, on segonn. Tande, m pa imoral. Guy, men sa m pito awogan, m pa gen anyen de lalwa ka repwoche m. Guy, atan. Mwen di w ke si ou dakò sou sa? Ou gon volim moun k ap swiv ou, epi yo vin ap tande, Guy. Ou pè pèdi notoryete paske w awogan? Non, tande, mesye, tande. M tande, ou pa tande m. Tu as peur de quoi? Non, monchè, pa gen kisa pou moun pè, Guy. Mwen di w konsa. Lè w genyen yon bagay ki vini, si pandan tout ane a yo di Guy bon, Guy bon, Guy bon, Guy, l ap prete, w ap prete atansyon a sa. Kiyès k ap di m bon, kiyès k ap di m move? Non, tande, se yon kalkil m ap fè avè w. Kiyès? Kounye a, si gon bagay k ap vini maten, midi e swa, ou sipoze atansyone. Vwala. Kounye a, si atansyon w pote sou li, ou rann ou kont ke w konfòtab ladan l, it's okay. Kounye a la, si ou di m ke mwen, ou konnen m awogan, non, m pa ka, non, m sot di w li talè a. Lefè ke ou pran balon an pou kont ou al fè gòl la, sa pa vle di ke sa w te wè a se li menm ki solisyon an. Mwen di w sa, Maradona fè gòl la pou kont li, men l tonbe. Rezon ki fè l tonbe, se paske l bouke, l kraze tout kò l pou kò l. Li pa t oblije, l te ka fè yon pas. E li te ka fè gòl la nan de twa pas avèk lòt jwè ki sou tèren yo. Sa pa vle di ke paske Guy fè tout efò yo, lefè ke gen de moun ki konprann ke yo ka joure Guy, paske depi w pale avèk Guy, Guy fache, epi kounye a la, ou aksepte ke ou awogan, paske gen de moun ki pa monte entènèt la ki di, non Guy, nou defann ou. Yo pa gen moun k ap defann ou. Yo pa dwe w defans. Kòm zanmi. Èske w genyen l? Fò w kite m reponn. Se yon kesyon pou. Èske w genyen l? Non men Guy, ou pa ka di. Reponn. Ou pa ka mande. Guy, ban m di w. Ann ale, reponn. Si w pa vle m reponn, pa, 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 pa. Kamera sou, mikwo limen. Ok. Guy, ban m di w yon bagay. Men sa w ap eseye fè m konprann la. W ap eseye fè m konprann, se tankou si m byen avè w. Se pa sa m di. Non, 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 koute, m ap reponn ou. Lefè ke mwen pale avè l se yon pwoblèm. Se pa sa m di. Tande. Se pa sa m di. Ban m pran egzanp. Ou wè mwen a Don Kato, nou konsa. W ap byen pale, Rigolo. Ok? E Don Kato se enmi acharne Michel Martelly. W ap byen pale la. Ou konnen ke m gen gran rapò avèk Michel Martelly. E m di Don Kato deja, si w konprann ke m pral fè Martelly enmi pou ou, ou foutu. Paske mwen menm Martelly m se fanatik li. E wont Rigolo. Kounye a la, si Martelly te atake Don Kato ansanm avè m, li mete kan, wi. La, se t ap yon lòt bagay. Wè. Trè byen, trè byen. Ou pa t la. Dadou Dywayès se yon moun ke m konn pale avè l. Sètènman. E sètènman, lè m pale avèk misye, nou pa zanmi close close, men lè nou pale nou gen fran pale. Ou se zanmi m. Egzakteman. Non, m se zanmi w. Ok. E la, Ah, la, zanmi la, men pa bliye. Pwoblèm ou menm avèk Dadou Dywayès pa pwoblèm pa m. Mwen vin jwenn pwoblèm nan. Imedyatman m chwazi fè Dadou enmi pou ou, m vin yon souzòm. E imedyatman m souzòm, ou menm tou, ou p ap di nan mikwo kote m ankò. Ah! Rigolo gason. Mwen ka John kanpe la, li ka an feblès, men Rigolo gen gason nan gason. Misye klè pou l di sa. Li di ke si toutfwa l al enmi pou ou avèk Dadou di yo sa ti tande wi Ti Guy li son souzòm e ou menm ou pap respekte l. Non Ti Guy fon penalite Ti Guy ti John èske wap choute penalite Ti Guy a choute Ti Guy èske Ti John èske wap choute penalite a John la nan tèt nan tèt sant nan lagou kònè John wap choute. Pou sa mwen. Pa bèl. M ap swiv bagay sa kèk tan, m wè se yon fawouch li ye mwen menm. Li pa fawouch. Ou gen dwa konnen l pa fawouch paske w konn sa l ye ke w pa di l. Men mwen m wè se yon fawouch li ye. Si e sèlman li pa yon fawouch, se yon bagay serye li ye, donk Guy reponn ou dirèkteman li te pran iPad la. M pa gen.